E n ap di yon gwo bonjou e yon gwo lizay pou jounalis e laprès pale, ekrit e televize. E onè respè pou tout Ayisyen, espesyalman moun k ap viv nan kat kwen e mond lan. Ayibobo pou tout militan ki deside batay pou chanjman peyi sa. Menm ke se pa fasil pou yo toujou kenbe. Etidyan, polisye konsekan, politisyen ki vle pou tout moun viv tankou moun, boujwa ki reve wè peyi sa chanje, dyaspora, militan ki ap batay avèk zam pou chanjman, chapo ba pou nou. Mwen menm, Jimmy Cherizier, ki gen non jwèt ke tout moun konnen, ke yo rele Barbecue, jodi a mwen deside sòti nan silans mwen pou m fè yon lapawoli ak tout Ayisyen, ak tout etranje k ap viv nan kat kwen mond lan, pou m ede nou konprann pi byen sa ke m ap viktim, oudimwens sa ke nou menm nan Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, e ke nou ap viktim jounen jodi a. Mwen rekonèt nan dènye jou sa yo ki sot pase la, gen anpil bagay ki fèt ki afekte m kòm sitwayen ki angaje nan yon batay pou chanjman. Sa afekte m gravman, sitou sitiyasyon latwoublay, dezòd jeneralize peyi a ap konnen nan jou sa yo. Mwen pwofite moman sa a pou m voye senpati m bay tout moun ke van ensekirite a lage dlo nan je, espesyalman fanmi etidyan lekòl nòmal ak dwa Gregory. San mwen p ap bliye potorik gason sa, Konesans, batonye Monferrier Dorval, ke van ensekirite a pote ale. E chak lè nou pèdi yon potorik gason konsa, nou pran omwen 25 an pou nou gen yon lòt konsa ki parèt. E nou tout konstate, van ensekirite k ap soufle sou peyi a, li fè peyi a plis mal. E lemond antye konn sa, pa gen peyi ki ka devlope kote ki gen ensekirite avèk vyolans. Mwen menm Jimmy Cherizier, jodi a mwen pa ka kache e ke m ap mennen yon lit ame. Yon lit ame pou chanjman. Paske mwen kwè, kòm Ayisyen, mwen dwe Ayiti sa a. E se peyi m. Alò kanpe goumen pou chanjman sa ka akouche yon devwa pou mwen, pou Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, bon jan lapè ka rive fèt pou devlopman ka posib. Mwen vle nou konnen anpil konplo ap fèt kont nou menm, kont mwen menm avèk tout nèg ki fè pati de Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Anpil konplo ap fèt pou sal imaj nou. Paske nou chwazi denonse tout richès yon peyi pa ka lage nan men 5 fanmi, 5 fanmi jan nou toujou di a, ki rele tèt yo laboujwazi e ki lage tout rès moun k ap viv nan peyi sa nan kras. Pandan yo divize nou pou yo menm, pou yo ka toujou renye epi kontinye fè richès yo. Sa k tris, sa ki moun ki konn ofri nou lajan pou fè dezòd nan enterè biznis yo, plis pwofi, se yo menm jodi a ki itilize gwo kòb nan medya pou sal imaj nou, paske nou deside pou nou pa kite yo itilize nou ankò. Yo mete non m nan yon pil masak. E sa k tris, masak sou moun ki sòti nan menm kouch sosyal avè m. Sou moun yo di m fè masak yo, se moun ki sòti nan menm kouch defavorize ansanm avè m. Mwen vle nou konnen, si se vre mwen te yon vye moun jan y ap di a, si se vre m te yon sankè jan y ap di a, si se vre m se yon kriminèl e ke jan nou ap di a, mwen t ap gentan aji kont moun sa yo deja. Mwen vle nou sonje Jean Jacques Dessalines. Li te vle yon chanjman pou lavi tout moun. Li te vle yon chanjman pou moun ki pi mal yo. Moun sa yo, yo asasinen l. Yo te fè Desalin pase pou yon asasen. Yo te fè Desalin pase pou yon kriminèl, yon nèg k ap koupe tèt moun, k ap boule kay moun. Men se pa vre. Desalin pa t yon asasen, li pa t yon kriminèl. Se te jis paske li te vle chanjman pou moun ki pi mal yo. Se konsa e ke yo te fè l pase pou bandi, pou kriminèl, jiskaske y arive asasinen papa nasyon an. Yo mete lajan nan men frè dam mwen pou asasinen m. Yo mete nou youn kont lòt. Kounye a lapè anndan katye popilè yo menase. Pandan pitit mesye dam sa yo, madanm mesye dam sa yo aletranje, y ap resevwa bon jan edikasyon pou yo ka vin dirije pitit nou demen k ap pase mizè nan lise pa bò isit. Se pou m di nou, yo k ap toujou dirije nou jodi a, demen e aprè demen. Mwen merite mouri paske m pa vle Mwen merite mouri paske m vle louvri je moun ki nan geto yo. Lè mwen di ke nou pa gen enterè pou nou al manifeste pou nou bay nèg sa yo pouvwa, pouvwa pou yo vin pi rich, pouvwa menm jan yo te pran l aprè depa Jean Bertrand Aristide e ke pou yo te vin pi rich, menm jan yo te pran l aprè depa Michel Martelly e ke pou yo vin pi rich, jounen jodi a, moun sa yo ap prepare pou yo pran pouvwa ankò aprè depa Jovenel Moïse pou yo kapab vin pi rich. Jodi a, paske m ap ouvè je moun yo, m ap fè moun yo konprann ke nou pa ka ap goumen pou n bay moun pouvwa e ke nou menm pou nou rete nan kras, jounen jodi a m merite mouri. E mwen vle nou konnen, kòm moun sa yo di se pou gouvènman an e ke n ap travay, paske m ap pale la, m ap pale nan non G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Kòm moun yo vle fè kwè se pou gouvènman an n ap travay, mwen vle nou konnen batay sa a nou angaje nou an, se pa yon batay pou nou satisfè yon kan politik. Nan yon batay, nou nan yon batay pou nou akouche yon chanjman reyèl. Mwen kwè nan lide tout moun ki sanble dwe rasanble pou fè klewonnen lanbi chanjman an nan tout 10 depatman. Mwen vle di jodi a, tout nèg ki gen zam nan men nou, m ap di nou, Ayiti pa fè zam, Ayiti pa fè minisyon. Zam ak minisyon koute chè. Si nou wè yo ofri nou pou nou detwi moun ki sanble nou sosyalman, pandan avni pitit nou, madanm nou, fanmi nou pa garanti. Yo jis ba nou zam ak bal pou enterè yo. Pandan nou ap toujou nan kras, nan mizè, nan piye moun ki nan kras parèy nou, nan goumen ak moun ki sanble nou sosyalman, pandan yo menm y ap renye. E nou ka remake, kou yo pa bezwen nou ankò, yo ba nou tout etikèt. Bandi, vòlè, kidnapè, kriminèl. Jodi a m ap di nèg ki gen zam nan men yo, li lè pou nou vire bouch zam yo. Li lè pou nou vire bouch zam yo. E ke pou nou ka jwenn chanjman reyèl ke n ap chache a. Li lè pou nou vire bouch zam yo. Pou nou jwenn bon jan lopital. Li lè pou nou vire bouch zam yo. Pou nou jwenn bon jan lekòl. Li lè pou nou vire bouch zam yo. Pou nou jwenn bon jan lekòl pwofesyonèl. Li lè pou nou vire bouch zam yo. Pou nou jwenn bon jan sant sante. Li lè pou nou vire bouch zam yo. Pou nou goumen kont kidnaping. Li lè pou nou vire bouch zam yo. Pou nou goumen kont vòlè, kont kadejakè. Li lè pou nou goumen, li lè pou nou vire bouch zam yo. Pou nou jwenn chanjman reyèl e ke n ap chache pou peyi sa. Mesye, pwovèb kreyòl la di, pise kaye pa fè kim. Batay pou libète, tout moun konnen, se pa bagay ki fasil. An nou fè, on sèl nou fò a, vini yon reyalite, e ke pou nou kapab goumen pou nou chanje peyi sa reyèlman. M ap mande pou tout nèg k ap goumen antre yo anndan geto yo, mete dlo nan diven nou. Li lè pou nou chita pale. Li lè pou nou kanpe pou nou defann enterè geto yo. Jan nou toujou di l, tout lame ki inifye, yo pa gen enmi pou yo kraze. Chak tan yo bezwen pouvwa, yo fè nou goumen antre nou. Jodi a, nou grandi, nou aprann, je nou kale. Nou sanble avè m, mwen sanble avèk nou. Nou sòti nan menm kouch sosyal. Pwoblèm moun Bèlè, se pwoblèm moun Dèlma 2. Pwoblèm moun Lasalin, se pwoblèm moun Site Solèy, pwoblèm yo pa diferan. Tout pwoblèm geto yo, se menm. Jodi a, se kanpe goumen l ye pou tout sa k sanble yo, an nou rasanble. Tout sòlda enpòtan nan batay sa. Batay pou nou chanje peyi a. Batay pou nou jwenn lekòl pwofesyonèl. Batay pou nou jwenn bon jan lopital la. M panse tout geto yo e ke yo tout enpòtan e ke pou nou jwenn sa. On bon jou, pa rapò avèk travay ke nou menm anndan geto yo, pa rapò avèk travay nou menm nèg ki gen zam nan men nou e ke nou ap fè, nou ap rive pa di ke nou fyè. Nou fyè nou kite on peyi ki pa gen kidnaping. Nou fyè nou kite on peyi ki pa gen moun k ap vyole moun, nou fyè nou kite yon peyi kote moun p ap vòlè tè moun, nou fyè kote ke nou kite yon peyi kot nèg p ap vòlè lajan leta, nou fyè kote ke nou kite yon peyi e ke jenerasyon k ap vin aprè nou an pou l di je nèf an fanmi alye, manyen youn manyen tout, geto sa yo te goumen jodi a pou met peyi sa sou ray devlopman. Li lè pou nou konprann vrè enmi nou yo. Li lè pou nou konprann ke mwen menm k ap pale la, mwen se yon viktim menm jan ak nou. Mwen viktim menm jan a nèg ki Bèlè yo. Mwen viktim menm jan a nèg ki nan ri Èlmaya. Mwen viktim menm jan a moun ki nan ri Timas. Mwen viktim menm jan a moun Site Solèy. Li lè pou nou konprann ke nou tout ki nan geto yo, nou se yon pakèt viktim. E jounen jodi a, sèl jan pou nou pa peri, se tèt nou pou nou met ansanm. E m panse ke mwen di l nan kòmansman e konferans sa mwen t ap li an, tout ame ki inifye, nou pa gen okenn enmi pou nou kraze. Jodi a m panse se le moman ou jamè pou nèg Bèlè, pou nèg ri Timas, pou nèg ri Sen Maten, pou nèg Lasalin, pou nèg Gran Ravin, pou nèg Tibwa, m panse se le moman ou jamè pou nou met tèt nou ansanm. E m ta vle pote ti remak sa avèk nou menm jounalis ki la jodi an. M ta vle pote remak sa avèk lemond antye, moun Bèlè, moun ri Timas, moun ri Èlmaya ki ap gade konferans de près sa, m ta vle nou fè remak sa. Si m te kapab deplase al Gran Ravin pou m mande Ti Lapli, pou m mande Kili, pou m mande Bougòy pou yo chita pale avèk Krisla, si m te kapab deplase m al Vilaj de Dye pou m mande Izo, Manno pou nou chita pale avèk Ezekyèl nan Baz Pilat, si m te kapab desann Waf Jeremi pou m al mande Mikanò, fòk li chita pale avèk Ti Jinyò. A ki rezon jounen jodi a, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, pou m ta moute sou Bèlè pou m ta ap goumen avèk moun Bèlè? M pa kwè si m ap chache lapè nan geto k pa geto pa m, jodi a m ta ka met latwoublay ki nan geto ki pou mwen yo. Jodi a m vle nou konprann tout sa k ap pase anndan Bèlè, tout sa k ap pase nan riyèl Maya, tout sa k ap pase nan ri Timas, gen on men kache, gen on men pwisan ki dèyè tout sa k ap pase. E sa k ap pase anndan Bèlè a, li pa lòt bagay ke politik. E jan m sot di l lan la, li lè pou nèg Bèlè yo konprann, e ke mwen menm mwen viktim menm jan avèk nou. Li lè pou nèg Bèlè yo konprann, jodi a, fòk nou met tèt nou ansanm, e ke pou nou goumen pou Bèlè ka gen lopital. Jodi a, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou goumen pou Dèlma 2 ka gen lekòl pwofesyonèl. Jodi a, fòk nou met tèt nou ansanm, e ke pou kondisyon lavi moun sou Bèlè, nan ri Timas, nan riyèl Maya, pou kondisyon lavi moun sa yo kapab amelyore, menm jan pou nou goumen pou kondisyon lavi moun anba Dèlma ka chanje. Ankò yon fwa, e n ap remèsye laprès ki fè deplasman e ki toujou ba nou opòtinite e ke pou nou pase tout mesaj yo, m pa konnen nou pare e ke pou nou reponn kesyon ki ap gen pou poze. Efektivman, Jimmy Cherizier, nou konnen ke Jouma se youn nan moun ki te fè pati Jenèf lan, e jodi an ki retwouve li nan men lapolis ke yo arete li. Èske sa pa yon ti pe afebli nou? Ki sa sa fè? Ki enpak sa fè sou Jenèf lan? E m ap salye Jouma kote l ye an. E m pa vle di Jenèf etènèl, men Jenèf e pa yon bagay ki kreye nan yon kontèks politik e byen detèmine oubyen byen espesifik. Jenèf pa yon mouvman politik ki la, ki vin fè yon batay kòmsi pou yon ti klan. E m panse pi gwo pwoblèm peyi a, nou pa janm kite lajistis avèk lapolis fè travay yo. E Jouma e son yon manb nan Jenèf, Jouma pa konn vòlè, Jouma pa konn fè kidnaping, Jouma pa konn fè kadejak. E m panse si jodi a lapolis arete Jouma e dcpj arete Jouma, Jouma devan lajistis, n ap kite lajistis fè travay li, n ap kite lajistis repwoche Jouma sa yo repwoche l lan. Mentenan kounye an, nou swete ke Jouma pa viktim de kontèks politik aktyèl lan. Kontèks politik aktyèl lan e kisa l ye? Nou konnen Jenèf an Fanmi Alye yo akize l kòm yon estrikti k ap travay pou gouvènman. De se fè gen moun ki pa ka itilize Jenèf. M pa vle moun sa yo itilize enfliyans yo sou lajistis, m pa vle moun sa yo itilize enfliyans yo sou lapolis pou kenbe Jouma inosamman nan prizon. Men kounye a m swete tout sa yo repwoche Jouma yo, yo vin avèk dè prèv. Paske si nou di n ap konstwi yon peyi, si nou di nou vle yon lòt Ayiti, an nou vin avèk prèv. An nou pa nan yo di. Rezo.